Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Ti kras videyo sa nou fè l tou kout. Pou yon ti enfòmasyon. E ti enfòmasyon kote n ap debat se moun k ap fè erè nan relasyon. Moun k ap fè erè nan relasyon e toujou ap nan erè. Moun ki fèt avèk erè l ap toujou nan erè. Moun ki chèche gen erè, l ap chèche fè erè. L ap fè erè de tanzantan. Anpil moun konnen nan yon relasyon, gen anpil moun ki pa ta renmen wè de moun ap viv ansanm. Gen moun ou wè ki vini nan antre ki wè de moun k ap viv ansanm, li parèt, li pale plis pase lang li. Li sòti, li esplike, li bare. E ou menm? Relasyon pa w la w gate. Lè ou wè yon moun nan relasyon w lan, antre nan relasyon w lan, lè ou gen yon relasyon andedan lakay ou, ou wè yon moun soti deyò, li antre nan relasyon pa w la, gade, jisman, fèmen pòt la, paske moun sa li p ap vin di byen nan relasyon pa w la. Ou menm, ou pa t janm konnen si sa t ap rive w nan vi w. Timoun sa ou pote l ale e ou konn kot papa l chita. Malgre tout bagay, ou di se moun sa ki pa bon. Pa janm fè sa. Li toujou gen bon santiman, men se sa w fè a ki parèt anfas li, li wè l tankou se fè nwa. Hein? Tankou se fè nwa. Ou konnen Wilson te toujou renmen w cheri. Sa ti videyo sa pou ou pèsonèlman. M kwè lè w ap gade l, konprann? E moun tou ki fè w fè erè a, m kwè w toujou renmen l. Ou toujou wè l. Ou toujou avè l, men moun ou apresye a, se li ou pa vle wè a. Ok? Moun ou apresye a, se li ou pa vle wè. M kwè se mwen menm ke ou te renmen anpil, men se mwen ou apresye kounye a, moun ou pa renmen, ou pa t renmen wè a, se li ou ap, se li, se li ou renmen. Ebyen, ou ale ou toujou di se mwen ki pa bon, se mwen ki fè si, se mwen ki se lo bon. Oh, aprann sa, aprann sa, aprann sa, aprann sa. Pa janm fè erè, pa janm kite moun fè w fè erè ankò, ok? Pa janm kite moun fè w fè erè ankò. Paske erè se domèn lòm, w ap fè l toutan, men yon sèl bagay, aprann konnen sa w fè, sa w ap fè timoun nan andire a, timoun nan pa konn bagay sa. Timoun nan toujou antò. Timoun nan toujou antò nan sa k ap fèt yo. Li pa konnen ni anwo ni anba. W ap toujou di manman l pa bon. W ap toujou di, eskize, w ap toujou di papa l se vakabon. Papa l se sesi, se lobò. Men, aprann sa. Konprann byen, se yo k fè ditò. Si w wè yon gason ap mache, plenyen nan pye yon fi, pote pitit mwen pou mwen, sanzavwa ke gason sa pa konnen ke gason konn pouse timoun, ou pa janm pran sa an chaj, ou fenk anba cheri. Lè ou pral dekouvri reyalite, l ap two ta. Babay. Adios. Lè 6 bare 14, hein, kòman ou di a, lè 6 bare 6, m pa konnen. Jan ou konn di la, alò m pa konnen, mezanmi. E pa gen moun pa fè erè, men gen erè ki pa ta dwe fè. Aprann sa, tande byen. Se byen sa.